Gouvènman ayisyen an mande yon èd imanitè dijans ak peyi Etazini. Mwen lanse nan non gouvènman repiblik lan yon apèl rapid pou yon èd dijans ak sipò lojistik peyi ou pou distribiye èd sila a. Se sa minis afè etranjè ayisyen an Edmond Bocchit voye bay omològ li nan yon kòrespondans. Sekretè Deta ameriken an Michael Richard Pompeo. Sitiyasyon an nan sa ki gen pou wè ak sekirite alimantè ap degrade akòz kriz politik lan k ap sekwe peyi an depi plizyè mwa, daprè chanselye ayisyen an ki raple pèp ki nan grangou an p ap ka tann kriz lan rezoud pou li manje. Pati Rasin Kan Pèp lan wè tankou yon kriz, yon krim kont souverènte peyi an, demand èd imanitè administrasyon Jovenel Moïse lan fè bò kote gouvènman ameriken an. Seri inisyativ sa yo ki abitye pran deja pa janm pote bon rezilta, yo pito ede nan afebli sektè agrikilti lan, daprè pòtpawòl Kan Pèp lan, ekonomis Camille Chalmers kwè atravè desizyon sa a pouvwa an plas lan vle ranfòse pozisyon dikta ajans amerikèn yo sou peyi an. Epi, otèl Best Western nan Petyonvil ap fèmen pòt li definitivman 31 oktòb k ap vini la. Twoub sosyo ak politik yo ki ap sekwe peyi an dènye mwa sa yo pouse responsab otèl Best Western yo fèmen pòt yo definitivman 31 oktòb k ap vini la. Se sa Stanley Andal, youn nan envestisè ak responsab etablisman sa a konfye ak jounal Le Nouvelliste. Deja genyen anpil lòt adrès oubyen nan sektè touristik lan, lòt otèl ki yo menm louvri, men se senbolikman. Antouka, fèmti definitiv yo se yon kou di pou sektè touristik lan, daprè sa Stanley Andal di. Otèl Best Western te bezwen 300 000 dola chak mwa pou l fonksyone. Akòz sitiyasyon an, li antre anviwon 40 al 50 000 dola chak mwa. Donk, chif sa yo, yo gen pou wè ak atmosfè peyi an. Donk, pa gen touris ki antre, pèsonn pa vini nan otèl yo. Donk, si chanm yo vid, pa gen okenn rezon pou yo rete, pou li rete louvri, se sa Stanley Andal fè jounal Le Nouvelliste fè konnen. Best Western ann Ayiti, enben, se yon otèl 4 etwal, renome entènasyonal ki te inogire an 2003, ki reprezante 100 anplwa dirèk ak 500 anplwa endirèk. Donk, apati 31 oktòb pwochen, enben, tout moun sa yo ap nan chomaj, daprè sa ki ekri nan jounal Le Nouvelliste. Epi maten an, nan diferan ribrik nou yo, n ap genyen pou nou al rejwenn madam Chrisnette Saint-Georges, kòm dabitid, ki pral di nou ki tan l ap fè jodi a. Epi randevou ak 4 pa 4 lan, Mackenson Rémy ki ap genyen pou di nou kouman lari an reveye pou maten an nan diferan zòn kapital lan. Epi menm egzèsis lan, n ap pral gen pou n fè l ak korespondan pèmanan nou yo nan vil pwovens yo ki ap pral di nou kouman zòn lakay yo reveye pou maten an. Aktyalite entènasyonal lan, se pral ak Lydie Alexandre, epi n ap genyen pou nou al rejwenn Shelove Perrin, si posib, pou jou pou jou, dat pou dat. Epi n ap genyen pou n fèmen ak ekip spò lan, Jacko Jacques Hans Villefort, Kesnol Lamour e lè Richard ki yo menm ap vini pou aktyalite spò lan. Direksyon lari an pou nou al rejwenn 4 pa 4 lan, Mackenson Rémy ki pral di nou kouman tansyon lari an ye, men deja premye imaj lari an, Mackenson fè nou konnen, ben Petyonvil, Dèlma, Boudon, eben, transpò an komen an koumanse reprann timidman. Sou Lali, kamyon mak sa ki te boule pandan dènye manifestasyon yo toujou okipe lari an. Epi genyen Lamanten 54 kote genyen gwo barikad nan zòn sa, sa ki ap anpeche machin ki ap sòti nan sid pou ta rive nan kapital lan, donk zòn Pòtay Leyogàn. Epi nou pral kanpe ak Mackenson Rémy nan ri Pave, nan stasyon sa kote machin Kanapevè ak Kriswa yo konn debake. 4 pa 4 lan, bonjou. Bonjou, Pierre Winel Remy deja ankò bon retablisman Lolo. E bonjou tout moun, nou nan ri Pave kote moun yo deja fè kowòd 6 15 pou bouje nan aktivite yo malgre gon kamyonèt ki fèk ap pase e k ap vire nan nivo BRH la pou ale nan Kwabosal. Men kòman sa ye nan Pòtoprens avan n te rive nan zòn sa a, nan Petyonvil kote n derape kòm dabitid, ebyen nan mache Kokoye ak mache Telele maten an, nou te wè gen plis machann k ap mete atè nan mache a, e gen plis machin k ap chaje pou desann Pòtoprens, pa Kanapevè oubyen pa Dèlma oubyen pa Boudon. E se konsa aktivite a ye, men nou nan yon Petyonvil ki ankò sal kou peny ti dan, e li enpòtan pou majistra Sen Wòk fon jan pou jere komin sa a. E nan Petyonvil, nou te wè tou gen kèk motosiklèt nan mache Petyonvil la ki deja ap asire transpò an komen an nan zòn nan. E aks prensipal yo, pa Dèlma, e pa gen pwoblèm pyès, ou kapab soti Petyonvil pou rive jiska Dèlma 2. E pa gen pwoblèm, e dayè gen kèk grenn kamyonèt yo menm ki kòmanse asire transpòtasyon an komen an, e pou premyè vakasyon sektè enfòmèl la, li menm ki kòmanse bouje nan aktivite l. Se menm ka de figi a pou Boudon, soti Petyonvil pa Boudon, ebyen ou kapab desann, glise desann nèt, lage de gidon, men sof ke lè w pral rive anba limyè lali fò w ralanti, piske kamyon ou sonje yo te boule anba limyè lali a e toujou la, malgre gwo demach ki t ap fèt bò kote direktè SNGRS la avèk travo piblik plis Ducamel pou leve kamyon an, yo poko retire l piske kamyon an li gen ranblè ki koz gen gwo difikilte pou retire l. Kamyon sa toujou bloke zòn lali e anba limyè a egzakteman kote nan kawotchou yo e toujou gen lafimen k ap soti nan kawotchou yo epi gen rès lwil k ap soti nan kamyon sa a k ap glise atè a. Li enpòtan pou chofè yo menm, lè yo rive nan zòn lali kapab chanje de konpòtman paske sa kapab kreye lòt aksidan. E nan Kanapevè, maten an, nou soti pa Petyonvil, nou glise pa Kanapevè. Ebyen, maten an, nou desann mòn, nou moute mòn, mòn nan sèk kou kepen. E nou te tou fon al verifye mòn Dèlma 48. E depi 2 jou, nou te aprann yo t ap grese. Ebyen, maten an, mòn Dèlma 48, li sèk kou kepen. E nou tou fon koudèy nan Dèlma 60 pou nou wè kòman sa ye. Ebyen, nan Dèlma 60, gen kèk grenn machin ki kòmanse kontoune. Men sof ke si w ap fè pa Dèlma pou rive pa Dèlma 42, ou al pase devan lise fransè, e toujou li ap on ti kras difisil pou ou, e lè w rive nan kafou pou w rantre Dèlma 32 a. Ebyen, moun ki te viktim nan dènye inondasyon yo, e toujou ap debleye kay yo, labou, e vye matla, vye kabann, nan ren Dèlma 42 a, ou p ap ka pase. Men lè w rive nan Dèlma 32, m ap ba w konsèy, lè w rive pa Dèlma 42, pa Dèlma 32, pou w rantre Dèlma 32, w ap kanpe machin nan nan Dèlma 32, pou w ka monte dwat. E pou al kontoune, pou soti ti mòn nan, pou soti e avan lise fransè, ou kapab vire nan Dèlma 32, e ou pa antre nèt nan 32 a, pou al vire pa andedan, e w ap jwenn wout k ap mennen w pi devan Dèlma 42, w ap kontoune, ou pa bezwen kase tèt tounen al repase pa Dèlma ankò, e piske aks la li menm, li ankò bare. Epi genyen meri Dèlma, majistra Wilson Jeudi ki te fè deplasman vin vizite moun yo, e ki toujou ap ede moun yo debleye. E nan wout nasyonal nimewo 2 a, kòman sa ye tou, gen gwo difikilte nan wout nasyonal nimewo 2 a, zòn Lamanten, akoz gwo barikad ki toujou moute nan zòn sa a. Donk, imaj Pòtay Leyogàn vle di ke 4 depatman yo e toujou gen ti difikilte pou antre Pòtoprens. Depatman Nip, Sid, Sidès ak Grandans. Men sepandan, nan Pòtay Leyogàn, gen kèk bis ki kòmanse chaje e pou ale Dèlma ak Klèsin, yo pa anpil, e piske w konnen premye vakasyon sektè an komen, sektè transpòtasyon an, li pa twò mòde lè maten akoz kesyon politik la ki yon ti kras konplike bagay yo. Maten nou nan ri Pave, e nan zòn ri Pave, e nou wè yon kamyonèt ki kòmanse ap pase, gen 2 kamyonèt ki soti zòn Kanapevè ki nan zòn sa, men moun yo toujou fè kolòn 10, 15 pou pran lari a, premye vakasyon sektè enfòmèl la. Ebyen, se la nou pral pale avèk kèk moun ki pral di nou kòman sa ye. Bonjou madam, ou nan ri Pave maten an, kote ou prale w ap bouje nan aktivite w, kòman w ye? Bonjou mesye, Kwabosal m pral la. Bon, sa k ban m pwoblèm nan, paske m peye lekòl pitit mwen byen chè. Se lekòl m bezwen ouvè, paske yo pa pwomèt mwen kòb mwen, yo pa pran anyen, se Kwabosal mwen m prale, m pral. Nan ki zòn ou soti pou tann machin nan pou al Kwabosal pou maten an? Jis san fin m soti byen lwen, m soti m al Kwabosal, m al bouske lavi pou m ka peye lekòl pitit mwen, men yo bloke yon peyi, mwen m pa. Politik la pa pitit mwen, e lekòl pitit mwen m bezwen kouvri. Kote pitit ou lekòl? E Senpyè pitit mwen lekòl. Ou wè pa malerèz mwen m fè efò ak pitit mwen m mete l gwo lekòl pou m ka reyisi pou m peye lekòl pitit mwen. Anben mèsi Karayib, mèsi anpil. Vwala, Radio Caraïbes FM kontan pale avè w. Ebyen la nou pral eseye pale avèk kèk lòt sitwayen yo menm ki toujou nan ri Pave e ki pral di nou kòman sa ye premye vakasyon sektè an komen an ki yon ti kras, ou konnen, pa mòde twòp lè maten akoz mouvman politik yo. Nou wè sitwayen sa li menm ki kanpe la, ki petèt ap tann machin pou jwenn aktivite l. Bonjou mon frè, Radio Caraïbes FM kontan pale avè w, kòman sa ye? Ou p ap di anyen? Hein? Ou p ap di anyen? Ou ka pale, ok. Ou ap tann machin pou al travay? O, ki bò w pral travay maten? Ah wi, ok, vwala, sitwayen sa li menm ki poko vle pale. Bonjou mon frè, kòman w ye? Ou pral nan aktivite w pou maten an? Caraïbes FM, bonjou, kòman nou ye? Bon, jiska prezan, mwen menm, m prale nan aktivite mwen la, paske se kòmsi se nan lari a m brase. Ou wè sa m ap di w, se yon mekanisyen m ye, se nan lari a m brase. Donk, mwen menm, youn nan pwoblèm se ke mwen gen la, se ke mwen gen avèk pwoblèm politik peyi sa. Donk, se pa ke m twò bezwen antre nan bagay politik peyi a, ou wè sa m ap di w, men sepandan, mwen, m se yon Ayisyen konsène. Donk, jodi a, enpòtan, se lekòl la mwen bezwen nèg yo bay timoun yo yon ti chans. Paske nan kèlkeswa peyi li ye a, ou wè sa m ap di w, donk priyorite a se edikasyon w bay li. Donk jodi a timoun yo pa ka peye pou sa mesye yo ap fè. Ou pa konprann zanmi m? Donk kounye la, ou imajine w ou fè timoun yo pèdi 2, 3 mwa lekòl. E kòman w pral fè pou kounye la pou timoun yo reprann yo? Donk menm nan peyi, kèlkeswa peyi a, ka gen tout pwoblèm nan peyi a. Men jodi a, lekòl la, poukisa l fèmen? Poukisa nou pa ka bay lekòl la yon chans pou l ouvri mesye? Bay lekòl la yon chans. Radio Caraïbes FM kontan pale avè w e nou pral gade rapidman kisa oditè yo voye di e jounal Premye Okazyon nan 43 29 77 40 lan Guergué Dieuseul si w pa gen kesyon. Nan 43 29 77 40 lan gen abitan e Bèlans yo ki denonse e plizyè nèg ak zam selon sa yo di e ki antre nan zòn sa k ap bay anpil pwoblèm. Yo mande pou lapolis kapab pi prezan e nan zòn sa. E sitwayen Bèlans yo mande pou lapolis akonpanye yo. Abitan Kenskòf yo mande kisa otorite yo ap regle avèk teren an yo fouye nan zòn Le Refuge, yo mande pou bay eksplikasyon sou kesyon sa. Popilasyon Kenskòf la di yo pa konnen poukisa yo fouye teren sa. Abitan zòn Gérald Bataille denonse plizyè sitwayen ki pwofite ap ransonnen moun nan kafou Gérald Bataille la de tanzantan, yo mande pou sispann avèk pratik sa. Abitan Gran Grav yo mande EDH pou kapab jere kesyon kouran pou yo, piske kesyon blakawout la atire bandi. Yo mande pou EDH kapab leve men l nan kesyon sa. Abitan Latibonit yo mande lapolis pou di yon mo avèk gwoup bandi nan Savyen. Jiska mentnan, lavi a sanse paralize nan zòn Savyen. E nan ODV a, gen gwo difikilte pou moun al fonksyone nan zòn sa. Nan zòn Tomasen 32 A, plizyè sitwayen denonse kèk moto sispèk k ap fè aksyon nan zòn nan. Yo mande pou lapolis nan Tomasen mete aksan sou kesyon an. Epi gen pwofesè Psigo nan depatman Sid ak Sidès peyi a ki mande kisa minis Junior Cadet ap fè pou yo, piske yo lage 2 bra balanse. Genyen popilasyon nan zòn Foche ki denonse Ti Pikan avèk Ti Towo, se 2 chèf gang nan zòn sa k ap ransonnen moun dèyè barikad. Yo mande pou lapolis kapab fon jan jere kesyon sa pou yo. Abitan Twen mande repare twonson wout Twen an ki nan sitiyasyon difisil, yo pa kab vwayaje nan sans sa. Abitan Dabòn denonse bandi ame ki anvayi zòn sa k ap opere chak swa. Yo mande pou lapolis akonpanye popilasyon an. Epi abitan Kòniyon Granbwa mande direktè lise a ouvè lise a, epi se pa gen twòp pwoblèm nan zòn sila. Epi nan depatman Grandans, popilasyon an mande pou minis Agénor Cadet panse avèk kèk lekòl nan plizyè lokalite nan depatman Grandans la ki deja louvri, kontrèman avèk Pòtoprens pou kapab voye manje, mande PNCS toujou akonpanye lekòl sa yo. Donk lekòl sa yo menm, menm si lekòl Pòtoprens pa ouvè, men gen anpil lekòl nan zòn Grandans, selon sa moun yo di, ki ouvè. Abitan Dyèg mande EDH panse avèk yo. Wi Chavàn pwolonje, gen pwoblèm blakawout. Popilasyon an di kesyon blakawout la konplike kesyon ensekirite a nan zòn Dyèg, zòn Alberik e tout kote sa yo. Epi abitan Dèlma 42 e zòn Makadye mande DINEPA fon jan avèk dlo a. Sanble manman tiyo a gwo pwoblèm depi kèk tan moun Dèlma 42, moun Makadye zòn Lise Fransè pa gen pwoblèm, gen pwoblèm dlo. Pa bliye nimewo lapolis se 114, nimewo kann. Sant anbilans nasyonal se 116, nimewo DINEPA pou tout pwoblèm dlo se 59 59. Deja bon madi sou Karayib FM. Mèsi anpil, 4 pa 4 lan, Mackenson Remy ki t ap di nou kòman kapital lan reveye pou maten, antouka nan zòn li pase yo e nan lè li pase yo. 4 pa 4 lan ki t ap di nou ki zòn nou ka pase, ki zòn nou pa ka pase. Donk, nou konnen se depi anviwon 7 semèn kapital lan ak plizyè vil pwovens yo nan sitiyasyon sa, kote lavi pa ka reprann. Nou ap vini an premye sou enfòmasyon sa, piske genyen yon dat ki te chape nou pandan lekti tèks sa sou Otèl Best Western ki yo menm anonse ke y ap fèmen pòt yo definitivman 31 oktòb k ap vini la. Donk, li te inogire an 2013 olye de 2003 ki nou te di pandan kòmansman tit enfòmasyon yo. Donk, se twoub sosyo ak kriz politik lan ki ap sekwe peyi an dènye mwa sa yo ki pouse responsab otèl Best Western yo nan Petyonvil fèmen pòt yo definitivman 31 oktòb pwochen, se sa Stanley Andal, youn nan envestisè ak responsab etablisman sa, konfye ak jounal Le Nouvelliste. deja genyen anpil lòt moun oubyen lòt espas nan sektè touristik lan ki louvri, men se senbolikman. Fèmti definitiv sila a se yon kou di pou sektè touristik la ann Ayiti, se sa Stanley Handal fè konnen. Otèl Best Western te bezwen 300 000 dola ameriken chak mwa pou l fonksyone. Akòz sitiyasyon an, li pa menm ka rantre 40 al 50 000 dola pa mwa kòm chif dafè li. Donk, chif sa yo, yo dirèkteman genyen relasyon ak atmosfè peyi an. Pa gen touris, pa gen moun ki vini nan otèl lan. Donk, si chanm otèl yo vid, pa gen okenn rezon pou li rete louvri. Se sa Stanley Handal fè jounal lan konnen. Best Western Haiti, otèl 4 etwal, renome entènasyonal, li te inogire an 2013 e l reprezante anviwon 100 anplwa, donk 100 moun ki te jwenn travay ladan l dirèkteman e genyen 500 anplwa endirèk. Apati 31 oktòb pwochen, moun sa yo pral nan chomaj. Se sa ki fè m lapèn. Se te yon bon ekip, se deklarasyon Stanley Handal pandan entèvyou sa li akòde ak jounal Le Nouvelliste. Misye Handal fè remake non Best Western nan se yon franchiz yo achte, men imèb lan, donk batiman ak mèb yo, otèl lan, li se pou envestisè yo. Nou deja ekri Best Western International pou avize l ke nou fèmen pòt nou, nou ap fèmen pòt nou 31 oktòb, e apati dat sa, nou p ap sou rezo mondyal Best Western nan. Donk, se sa Stanley Handal fè konnen. Donk, n ap raple Best Western pa sèl otèl nan peyi an ki an difikilte. Depi mouvman 6, 7 jiyè 2018 yo, e aprè desizyon administrasyon amerikèn nan pou mete Ayiti sou lis nwa peyi pou pa vizite, eben, sektè touristik lan te prèske efondre. Epi, donk, ni sektè restorasyon, donk otèl, restoran yo ak lokasyon machin yo nan peyi an te prèske efondre. Donk, se sa jounal lan fè konnen nan yon nòt yo pibliye semèn pase a. Asosyasyon Touristik Dayiti te di li konstate ak anpil doulè, eben, sèten endividi ki yo menm gen dwa pran lapawòl nan radyo, ki ap nan stasyon radyo yo, men ki ap fè kouri bwi move rimè, donk, sou konsènan etablisman touristik yo, sa ki kapab ensite moun fè dechoukaj ak vyolans. Tout sektè tourism nan, ebèjman, resepsyon, rankont ak konferans, transpò, kilti, restorasyon ki ansanm fòme chèn touris lan, ben, endistri sa ki transvèsal, yo nan gwo difikilte pou yo fonksyone, se sa ATH te fè konnen. Epi, n ap raple, peyi an tanmen depi lendi 21 oktòb 2019 lan, sizyèm semèn ni paralize, aktivite ekonomik yo paralize nan peyi an. Donk, vwala, rezilta twoub sosyo-ekonomik ki genyen, politik ki genyen nan peyi an, kote otèl Best Western li anonse l ap fèmen pòt li apati 31 oktòb k ap vini la. Pòt lekòl kongreganis yo, yo menm, ap rete fèmen jiskaske genyen yon solisyon ki jwenn nan kriz lan. Sa se desizyon konferans ayisyen relijye yo pran plis pase yon mwa kote lekòl ki twouve yo nan grann vil yo pa fonksyone. Konferans ayisyèn relijye yo mande prezidan repiblik lan pou pran yon desizyon sajès pou Ayiti. Yo anonse yon mach pasifik jodi madi an nan tout grann vil yo. Nan Pòtoprens, mach sa ap demare devan legliz Kris Wa Boudon pou al devan legliz Notre Dame Perpétuel Secours sou Bèlè, kote yon mès ap genyen pou selebre, daprè Pè Firto Régis, ki li menm se manm konferans relijye yo. N a gen pou n koute l, li te pale ak Caraïbes FM. Mobilizasyon kont pouvwa a Tèt Kale ap rapousuiv sou inisyativ Inyon Nasyonal Sendika Anseyan yo, UNNOH, ak divès lòt sendika anseyan tankou JL, CNEH ak Referans. Plizyè pwofesè, ekolye ak manm nan mitan popilasyon an te mache ayè nan lari Pòtoprens pou egzije demisyon san kondisyon prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a. Yo egzije tou pou gen dispozisyon ki pran pou pèmèt aktivite eskolè yo reprann nan kat kwen peyi an. Pwotestatè yo akize Jovenel Moïse ki daprè yo se prensipal responsab kriz sosyo politik ak ekonomik peyi a ap konnen dènye jou sa yo. Ann swiv yon repòtaj ak Jean Paul Lundy. La liberté d'expression! La liberté d'expression! Tout librement ses opinions. Plizyè jenn fi ak jenn gason ki gen inifòm lekòl sou yo chita atè a sou asfalt la. Se yon sal klas k ap fonksyone nan lari a. Yo tout se komedyen ki vle raple enpòtans lekòl genyen nan yon sosyete. Le droit à l'éducation et à l'instruction. Le droit à l'éducation et à l'instruction, L'État garantit le droit à l'éducation, il met l'école gratuitement à la portée de tous. Klòch la sonnen rekreyasyon, elèv yo ap amize yo. Sèn sa ap dewoule devan lokal lise jenn fi ki nan ri Kapwa. Plizyè pwofesè di yo fatige chita lakay yo. Dady Charles se manm JL. Nou menm, ki anviwon 200 000 anseyan k ap travay nan lekòl leta kòm nan lekòl piblik, sa gen prèske 2 mwa anviwon ke lekòl fèmen, nou bezwen reprann aktivite nou paske se de pwofesyon sa nou viv, se de ansèyman ke nou viv, jiskaprezan nou poko kapab reprann klas akoz prezidan Jovenel ki rete kloure nan palè nasyonal. Sou pankat yo, pwotestatè egzije pou aktivite eskolè yo ki paralize depi plis pase yon mwa reprann. Yo pa travay, donk yo pa touche okenn kòb. Yon baton krè nan men l, pwofesè sa di l prè pou l retounen nan sal klas. Men l soulinye yon obstak. Si Jovenel ale kounye la, kote m ap pale avè w la, m ap antre nan sal de klas, m al travay. Jovenel li lage nou konsa, li di nou tout ansenyan manje sa w te ka, sa w fè. Men jounen jodi a, se poud lakrè a n ap oblije manje paske Jovenel pa ko vle ba nou libète pa nou. Ri Kapwa, Lali, Kriswa, Nazon, pwotestatè yo mache nan plizyè ri nan kapital la. Plizyè manm nan popilasyon an te gwosi foul la. Lorenel Louis pa bay okenn enpòtans a deklarasyon minis edikasyon nasyonal la Pierre Josué Agénor Cadet ki mande direktè lekòl ak lapolis pran bon jan mezi pou pèmèt pòt lekòl yo relouvri. Lè yon minis li pran responsablite li fè deklarasyon n, nou kwè deklarasyon minis lan fè a li angaje l kòm minis. Nou kwè ke se yon enperatif kategorik pou lekòl la louvri, men quelle est la condition sine qua non pou ke lekòl la kapab louvri? Youn nan kondisyon yo, se depa Jovenel Moïse. Demisyon prezidan Jovenel Moïse, se sa tou elèv ki an inifòm yo ap mande. Daprè yo menm, chèf leta a fayi a misyon l. Fò lekòl mache nòmalman, depi lekòl pap mache se pou l ale, paske yon vakabon l ye. Manman m fè tout mwayen posib li peye lekòl, kounye a pou m pa al yon jou? Lekòl ouvri, nou youn pa ka al lekòl. Se akoz de Jovenel. Mwen menm mwen mande pou Jovenel Moïse demisyone de tout fason. Rive nan kafou ayewopò, militan ki te akonpanye anseyan yo te prefere al fè lese frape ak lapolis. Mach la pa t rive kote l te dwe fini an ki se devan lise Jan Jak. Pwotestatè yo te vle lanse yon operasyon ki vize fèmen tout pòt biwo piblik. Plizyè ansenyan angaje yo pou patisipe nan mobilizasyon ki vize kontrenn Jovenel Moïse tchoula kò l nan tèt pouvwa a. Jean Paul Lundi, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Paul. Lundi, fòk nou di minis edikasyon nasyonal lan li menm te fè sòti yon mesaj pou te mande eben, pou yo bay edikasyon an yon chans, minis Pierre Josué Agénor Cadet. Ann koute yon bout nan mesaj sa ke li te adrese pandan wikenn nan sou antèn radyo yo. Pami yo pou jounen lendi 21 oktòb 2019 la, nou ka site Lakou Siperyè dè Kont ak Kontansye Administratif, Direksyon Jeneral Enpo, DGI, kote divès kontribiyab te vin dèyè sèvis. Konsta sa pa diferan nan imigrasyon, yon enstitisyon ki te fèmen pòt li depi plizyè semèn. Menm ministè yo te louvri pòt yo pou jounen an, pami yo ministè kilti ak. Vwala, donk n ap gen pou nou retounen avèk repòtaj Reginald Remy an sou repriz aktivite yo timidman nan kapital lan, men ban nou koute mesaj minis edikasyon demisyonè lan, Pierre Josué Agénor Cadet. Nan dat 9 septanm, Leta lanse rantre lekòl pou ane akademik 2019-2020 an. Depi lè sa a, si nan anpil vil pwovens atravè tout peyi a, lekòl ap fonksyone kòmsadwa, nan anpil grann vil, depi plis pase 4 semèn, timoun yo pa ka al lekòl akoz mouvman revandikasyon sosyal, komosyon politik, mele ak vyolans sosyal elatriye. Anpil vwa deja leve pou mande bay timoun yo yon chans. Jodi a, n ap mande tout aktè yo pran responsablite yo fas a avni timoun yo, fas a peyi a, pou pèmèt tout timoun al lekòl, al chache pen lavi, pen enstriksyon pou garanti avni yo. Anpil moun ki gen gwo mwayen deja voye pitit yo al lekòl nan lòt peyi. Men pitit pèp la, pitit malere ak malèrèz pa ka fè wonn pòt. Yo rete anndan kay ap kriye, ap mande paran yo kilè yo pral lekòl. Nan sans sa a, n ap entèpele konsyans tout moun nan sosyete a, kèlkeswa apatenans politik yo, pou yo bay timoun yo yon chans pou yo kapab ale lekòl. Lajistis ak lapolis deja bay bon jan garanti y ap sekirize lari a, lekòl yo, timoun yo ak paran yo. Yo deja mobilize pou sa. Deja, nou di mèsi a tout patnè edikasyon, a tout aktè sosyal, politik e ekonomik pou bon konpreyansyon yo nan enterè tout timoun, pou pèmèt tout timoun al lekòl san kè sote. Mèsi. Vwala, minis edikasyon nasyonal demisyonè lan, Pierre Josué Agénor Cadet, aprè plis pase 6 semèn peyi lòk, aktivite yo kòmanse reprann timidman nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. Plizyè enstitisyon piblik rekòmanse bay sèvis, espesyalman Direksyon Jeneral Enpo, Direksyon Jeneral Direksyon Imigrasyon, BNC, ak kèk ministè. Aktivite transpò piblik lan te kòmanse reprann, menm si pòt inivèsite piblik ak prive yo epi lekòl klasik yo toujou rete fèmen. Ann swiv yon repòtaj ak Reginald Rémy. Ki te louvri pòt yo pou jounen lendi 21 oktòb 2019 la, nou ka site Lakou Siperyè dè Kont ak Kontansye Administratif, Direksyon Jeneral Enpo, DGI, kote divès kontribiyab te vin dèyè sèvis. Konsta sa pa diferan nan imigrasyon, yon enstitisyon ki te fèmen pòt li depi plizyè semèn. Menm ministè yo te louvri pòt yo pou jounen an, pami yo ministè Kilti ak Kominikasyon, Jistis, Enteryè ak Kolektivite Teritoryal, Ekonomi ak Finans, epi ministè Zafè Sosyal. Nan ministè sila, toutfwa, te gen kawotchou ki t ap boule, pwotestatè yo te kanpe sou brenzeng yo pou reklame aryere salè Leta ayisyen dwe yo depi plizyè mwa. Plizyè bank komèsyal pa t rete pòt fèmen, anpil moun te reponn prezan pou fè depo, tranzaksyon, osinon vin resevwa transfè. Ponp gaz yo te louvri, fòk nou soulinye, pa t gen anbouteyaj, kontrèman ak jou ki sot pase yo, moun te kapab fè gaz san difikilte. Si plizyè enstitisyon ki te toujou rete fèmen depi kèk tan kòmanse louvri pòt yo, sepandan pòt lekòl yo toujou rete fèmen. Fèmti fòse sila a lakòz sendikalis, pwofesè ak paran soti nan silans yo pou pran beton an pou egzije repriz aktivite yo. Nan konbyen tan ankò aktivite eskolè yo ap reprann menm jan ak divès lòt ki te paralize men ki rekòmanse ap fonksyone? Reginald Remy, Caraïbes FM. Mèsi anpil Reginald Remy. Li fè 6 è. Eta sante gwoup etidyan diferan fakilte ki tanmen yon grèv grangou depi 9 jou nan lokal fakilte dwa a nan Pòtoprens pou egzije depa san kondisyon prezidan repiblik lan pratikman stab, daprè medsen k ap swiv grevis yo. Demisyon Jovenel Moïse se antouka grenn kondisyon etidyan sila yo poze pou leve grèv grangou sila. N ap fè remake genyen 2 nan 15 etidyan grevis yo ki deja abandone batay lan sou presyon paran yo. Toutfwa, rès yo rete detèmine jiskaske prezidan kite pouvwa a. Guerline Moristin. Se yon total ap fè grèv grangou nan fakilte dwa ak syans ekonomik Pòtoprens lan. 11 jenn gason, 2 jenn fanm ak konprès sou tèt, chita oubyen kouche sou plizyè moso dra tou sal. Grevis yo nan yon sal klas antoure ak plizyè pankat, chèz gaye, bokit, san konte plizyè gwo sachè dlo yo mete an rezèv. Yon imaj ki pa diferan ak fizik grevis yo. Bouch sèch, figi fennen, je rantre nan twou elatriye, yon pòtrè ki te ka pi grav si etidyan grevis yo pa t deja resevwa divès swen nan men pèsonèl Kwa Wouj ak Sant Anbilansyè Nasyonal. Se sèlman Lakwa Wouj ki ba nou asistans, ba nou sewòm, epi ba nou sewòm oral tou pou nou bwè, epi avèk Sant Anbilansyè Nasyonal ki te vini avè nou pou te transpòte moun ki nan ka kritik yo ale lopital. Majorite nan nou la prèske al lopital, gen ki pa deplase, ki pran sewòm nan. Si n ap gade, n ap wè sewòm konekte nan tout la yo. Nou t ale nou lopital Bènalez yè dimanch lan tou, gen ki t al pran swen nan lopital toujou. Te gen legliz katolik tou ki te vizite nou, ki te di nou ke y ap ba nou asistans avèk lopital Cicéron Sansal. Jodi a la nou al. Aprè 9 jou san manje ni bwè, fizik etidyan grevis yo pa twò anfòm. Sepandan, reyalite sa pa fòse yo chanje pozisyon yo. Revandikasyon yo pa chanje, objektif la rete pou prezidan Jovenel remèt demisyon l. Se yon grèv grangou k ap pran fen lè prezidan Jovenel Moïse remèt demisyon l. Revandikasyon nou li menm li trè trè klè paske se yon sistèm anti-jèn k ap fabrike ensekirite, k ap fabrike kòripsyon, k ap fabrike represyon, k ap fabrike vyolans sou lajenès. Se yon sistèm tou k ap fabrike enflasyon avèk chomaj. N ap mande yon lòt sistèm, kòm etan done ke prezidan Jovenel Moïse se li menm ki reprezante sistèm lan de manyè senbolik, nou mande pou li tire lareverans, swa nou mouri oubyen prezidan li menm li demisyone. Plizyè pèsonalite nan sosyete a deja leve vwa yo pou atire atansyon tout moun sou sitiyasyon etidyan grevis yo. Pèsonalite sa yo santi yo gen gwo kè kase akoz gen anpil posiblite pou eta sante grevis yo vin pi grav paske prezidan Jovenel poko deside remèt demisyon l sou pouvwa a. Antouka, etidyan sila yo k ap fè grèv grangou a te resevwa nan mitan jounen an vizit yon delege pati politik Alyans Pèp, yon pati pwòch opozisyon an. Guerline Morestin, Caraïbes FM. Mèsi anpil Guerline Morestin. Efektivman, genyen yon delegasyon militan opozisyon an ki te rann yon vizit koutwazi ak etidyan grevis yo nan fakilte dwa Pòtoprens. Delegasyon sa ki te ladan l manm Alyans Pèp, yon antite pwòch opozisyon an ki fè konnen vizit sa enskri nan kad yon lojik solidarite ak etidyan sa yo ki tanmen yon grèv grangou pou reklame demisyon san kondisyon chèf leta peyi an Jovenel Moïse. Jean Georges Blaise. Tabli solidarite ak grevis yo ki okipe espas Fakilte Dwa depi yon semèn pou mennen mouvman an, se lide vizit manm delegasyon Alyans Pèp yo kòm militan baz opozisyon an ki t al gade kòman sa ye pou gwoup etidyan k ap mennen grèv grangou nan espas la. Se plis pase yon dizèn konsa, pami yo 2 fanm, ki enplike nan mouvman sa a pou fòse prezidan repiblik lan remèt kle palè nasyonal la. Pandan vizit solidarite sa a, Mèt Veniel Estilien kòm pòt pawòl delegasyon an ap di kijan l wè sitiyasyon grevis yo. Nou wè eta lamantab, piteux, hideux dans lequel se trouvent de valeureux étudiants. C'est grave et archi grave. Jodi an n ap mande kote sansiblite prezidan sa ye. Se yon eta prèske se, y ap viv nan yon eta prèske infra-humain. Des étudiants. Jodi an nou wè ke dra ke yo genyen yo, ke yo kouche sou yo, donk, ebyen, kabann yo, se de bagay ki, ebyen, vrèman sal. Men yo menm yo chwazi antame grèv de fen sa, se paske prezidan ke n genyen an se yon prezidan ki enkapab. Batay etidyan grevis yo jis, daprè manm delegasyon ki fè konnen wè pa wè fòk chèf leta a tande rezon. Daprè Estilien Veniel kòm militan baz opozisyon an, mobilizasyon dwe kenbe, daprè sa l di, jiskaske prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a. Des étudiants ki chwazi, ebyen, antame yon grèv de faim pandan 9, jodi a fè 9 jou, yo pa janm manje, yo pa janm manje, et que l'État n'a jamais pipe bon, se paske ou gon Leta kriminèl. Batay sa prale jiskobou, jusqu'à la démission et l'arrestation de Jovenel Moïse. Mackenson Jean se youn nan pòtpawòl etidyan ki di y ap fè grèv grangou yo. Yon mouvman ki pa gen limit selon grevis yo ki swete jwenn bourad lòt sektè nan batay la, malgre tou sa k ap fèt kòm mobilizasyon sou teren an ki sanble pa fè prezidan Jovenel Moïse ni cho ni frèt. Nou antame yon grèv grangou ilimite. Grèv grangou sa se jiskaske Jovenel Moïse li kite palè nasyonal, n ap kanpe grèv grangou sa. Bon nou pa konnen se lavi nou, sante nou sou kont prezidan Jovenel Moïse. Se li menm ki konnen kisa l ap di lan sitiyasyon sa. Prezidan di l p ap fè yon pa kite yon pa nago. Si prezidan di li p ap deplase, bon nou pa konnen ant nou menm ak prezidan kiyès ki ayisyen. Si se sèl prezidan ki ayisyen, bon pa gen pwoblèm. Men si se ni prezidan ni nou menm ki ayisyen, ke prezidan li tire la reverans, li remèt demisyon. E se yon mo ki pa enskri ditou nan ajanda chèf leta a, Jovenel Moïse, ki kontinye mande advèsè l yo. pran wout dyalòg ak eleksyon. Kijan batay sa a ap fini ant kan opozisyon ak pouvwa a? Antouka popilasyon an ki pa kapab ankò fas ak kriz sa a kontinye rete prizonye lakay li 6 semèn aprè operasyon peyi lòk la kote gang ak zam ki dèyè barikad yo gaye yon klima lapèrèz sitou nan zòn sid peyi a. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Georges Blaise. Nou pral pale, avan sa, ban nou presize konsènan SMS sa a, Mackenson Rémy te li maten an, ki te mande pou lekòl, pou lise yo relouvri nan Kòniyon. Enben, direktè lise an fè konnen lise an ap fonksyone, donk elèv al lekòl nan komin Kòniyon, kontrèman a sa ki te di nan SMS maten an kòm fè a sinyale. Nou pral pale ak doktè Jessie Colimon Adrien ki se direktris lopital jeneral pou konnen kouman eta sante lopital jeneral ye nan sitiyasyon kriz nou ye la. Doktè Colimon, bonjou. Bonjour Guerrier, bonjour à tous les auditeurs de Radio Caraïbes. Merci de opòtinite bon pou m fè pale a popilasyon. D'entrée de jeu, m t ap fè konnen ke lopital jeneral toujou la pou bay sèvis a la popilasyon. Menm si pandan peryòd sa l te gen difikilte, paske yo te fè e kouri bri ke lopital jeneral fèmen. E m vle rasire popilasyon an ke se pa vre. Medsen, enfimyè, tout staff lan la pou yo bay sèvis a la popilasyon. Il est vrai ke nou te gen difikilte pandan peryòd peyi lòk lan, nou te kanmenm bay sèvis avèk fanm ansent, timoun, tout malad ki te rive ijans avèk tout blese yo. Men ou konnen ke te gen yon ensidan ki te pase vers le 9 octobre, où jèn adolesan de 16 ans sa te mouri, e yo te bay yon enfòmasyon ke di ke lopital jeneral pa t pran an chaj, e se ki se te yon, se te fo. Donk, m vle pòte yon demanti fòmèl. A se moman la, malerezman, yo te pwofite pou voye toya sou doktè yo, pou di ke doktè yo se bouwo an blouz blanch. Donk, mwen vle rasire popilasyon an ke doktè yo la pou sèvi popilasyon an. Tout malad, nou pa fè diskriminasyon, nou la pou n bay swen. Il est vrai ke pandan peryòd peyi lòk lan difisil, paske nou gen anpil anplwaye ki pa t ka vin travay, men toujou te gen yon minimòm de medsen, enfimyè ki la pou bay swen. Donk se sa m te vle bay kòm mesaj, Guerrier. Donk m pa konn si w gen. Wi, donk lè w di n ke èske pandan peyi lòk lan, tout pèsonèl lan te rive kanmenm, te sou plas? Non, tout pèsonèl lan pa t ka rive.